Dimanch lan, nou prale sou Channmas la. Nou nan lari a poukisa? Nou fatige avèk yon pouvwa k ap vyole dwa moun. Nou fatige avèk yon pouvwa ki di l ap fè referandòm. Nou fatige avèk yon pouvwa ki di l pa chanje konstitisyon peyi nou. Nou fatige avèk yon pouvwa k ap kreye krim anndan peyi a. Nou nan lari a paske yo prive nou de dlo, yo prive nou de manje, yo prive nou de sante, yo prive nou de lekòl, yo prive nou de tout bagay. Nou vle chanje sistèm sa a. N ap voye pouvwa sa a ale avèk sistèm nan. Ansuit, nou vle montre lemonn antye nou solidè avèk tout peyi k ap pote solidarite ba nou. Se ki bò destinasyon an ye? Jis kote popilasyon vle kanpe, nou la pou n al bout douvan Palè Nasyonal. Anpil diskisyon, anpil kont, ebyen senatè a li menm ki te pwomèt militan yo ke l ap akonpanye yo pou rive devan palè. Vwala, anpil goumen. Anpil goumen, anpil goumen. Vwala, sa se mesye ki akonpanye Moïse Jean Charles yo. Vwala, e Moïse. Vwala, senatè a li menm ki eseye chape pou li. Bann vòlè, bann vòlè, bann vòlè, bann vòlè, wi, bann vòlè. Vwala, militan yo, yo menm, ki vrèman eksite, paske, ebyen, lidè pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, ebyen, li menm ki te pwomèt yo ke l ap akonpanye yo rive devan palè, ebyen, e li menm ki deside fè yon lòt chwa, ke l pa ap rive devan palè. Anpil dega, anpil batay.